Sa k fèt yè a, se abi li ye. Li pa gen lòt non. Ok, sa se. Paske se ti sòlda nèg sa yo ye. E li pi fasil pou fè sinema avè yo. Pran 2 jèn gason, imilye yo jan yo imilye yo a. E retire bagay sou lestomak yo, rale rad sou yo, paske nou di yo vòlè 2 sak sik oubyen 4 sak sik nan yon machin ki te an pàn. Bon, kite m di se vre. Èske m pa konnen? Kite m di se vre ke nèg yo vòlè sak sik yo vre. Men mezanmi, yo pa konn kenbe vòlè nan pye, vòlè se nan men yo kenbe vòlè. Se pou wo eta majò lame a jije 2 nèg yo an bòn e di fòm. Lè w fin jije yo, ou twouve yo koupab, epi apre sa ou ka degrade yo. Ou mete yo deyò. Men fè yon spektak pou lagalri pandan ke nou tout se vòlè. Moun ki manje zèb la, se li ki pi gwo vòlè a. Lyon an manje, manje, manje. Lyon an di, esplike ke li manje mouton. E sa menm rive ke li manje mèt mouton yo. Dans les animaux malades de la peste. Non sèlman li manje mouton, li manje mèt mouton. Paske bèt yo malad, yo gon mal enkirab, yo bezwen konnen, e yo tout met ansanm pou yo konn kisa k bay pwoblèm. Kòm se lyon di li manje moun, li manje mouton, tout moun di, oh non, pa gen pwoblèm, sa pa grav, se wa a. Ok, Zas. Wala, se bourik la k manje zèb la. Bourik ki manje zèb la, se li menm ki koupab. Ki fè, wala, se li menm yo pral sakrifye paske li manje zèb la, li fè pi gwo peche ke lyon k manje ni mouton, ni mèt mouton. Spektak yè a, se sa l ye wi, Andresol. Ok, Zas. Sa pa gen anyen pou wè ak konbat kòripsyon non. Kòm nèg sa yo se de malere e nou pran plezi nou nan imilye malere an Ayiti. M ba w garanti si se yon nèg lan wo eta majò a n te kenbe nan vòlè n pa t ap fè sa. E m si ke gen vòlè nan mitan nou. Ok, Zas. Tout gouvènman k pase an Ayiti se gouvènman kowonpi. Apa nan gouvènman w ladann nan pa gen yon minis ULCC kenbe nan vòlè? Bon men m revoke nou pa t revoke l. Se lè n ap refè gouvènman nou mete l atè, malgre sa e chèf kabinè l nou mete minis. Sa vle di li k minis toujou. Sa vle di nou gen pwoblèm avèk vòlè, nou gen pwoblèm avèk koripsyon? Non, nèg sa yo se de malere. E si se yo nou imilye pa gen pwoblèm? Nou imilye yo. Sa vle di fòm nan pa bon. Konprann? Ni fòm nan ni fon an tou lè de pa bon. Atansyon, m pa di nèg yo pa vòlè. Ok, Zas. Men m pa konnen yo, e tande m tande yo menm jan ak tout moun. Men jan nou fè l la pa bon. Ok, Zas. Jan nou fè l la pa bon. Mesye sispann imilye malere. Ok, Zas. Y a de nèg sa yo. Si moral nèg sa yo pa bon, tou lè de nèg sa yo ka al pann tèt yo oubyen yo fizye tèt yo. Se nèg sa yo gen pitit, kijan pitit yo pral fonksyone lekòl, kijan timoun sa yo rete bò lakay yo pou moun ap gade yo nan sa k pase a. On imilyasyon gratis. Ok, Zas. San jijman. E nou tout konnen pa gen Ok, Zas. Dekrè gouvènman sa a pran an desanm nan e gouvènman sa a. Menm si nèg k ap ede yo vin pa la ankò, men menm nou menm nan, dayè nou kenbe dekrè a, nou pa retire l. Ok, Zas. Se dekrè ki di moun mèt vòlè nan Leta. Paske si te gon bagay serye, nou t ap retire l. Nou pa retire dekrè. Sa vle di minis ka vòlè, direktè jeneral ka vòlè, administratè ka vòlè, prezidan ka vòlè, premye minis ka vòlè, men ti jennonm ki vòlè yon sak sik la, n ap imilye l. Ayiti ap toujou jan nou wè l ye la paske se Bon la Andresol pral mete sa lan bilan l kòm minis defans e sekretè deta sekirite piblik. Li te kenbe l nan vòlè sik, li dezabiye yo piblikman. Ok Zas. Epi l fè diskou, wi, anplis. Mesye, èske lè Ayisyen an malad? Ayisyen an malad nan tèt. Ok, Zas. Ayisyen an pa reflechi menm jan avèk lòt nasyon. Ok, Zas. Pa gen bagay, pa gen bagay la pou tout spektak sa. Mwen menm si moun pa ka di nou l, mwen menm, sa avantaj la m genyen, mwen m ap di nou l mwen menm. Ok, Zas. A qui veut l'entendre? Yon spektak gratis. Sa k fèt yè a ye. Ok, Zas. Epi tout nèg yo gon telefòn nan men yo, y ap filme. Pou y al lage sou TikTok, sou Facebook. Ok, Zas. Tout nèg gon telefòn nan men yo. Sòlda yo, lòt sòlda yo wi. Y ap imilye yo wi. On parèy yo wi. De parèy yo. Epi yo menm yo tout gen telefòn nan men yo, y ap fè videyo. Ok, Zas. Nou pa gen rekou a yon mèd. A yon mèd nou pa gen rekou. Epi se nou k pran telefòn. Olye nou di sa k ap fèt la la pa bon, jije nèg yo pito, e nou pran telefòn n ap filme yo pou n lage. Èske pa t gen lòt moun la e nou k te la? Si nou pa t lage yo, moun deyò pa t ap wè. E nou fè l menm pou moun wè. Paske Andresol fè diskou, l ap esplike sa k pase, ki fè 2 moun sa yo, yo mete yo deyò nan lame a. Mwen menm gon lè m sonje nan Sport Ici-Bas. Ok Zas. M te di 80 pousan Ayisyen se vòlè e Rolls Jean François te trè choke. Ok Zas. Ayisyen gen 100 vòlè, gon bann Ayisyen gen 100 vòlè nan kò yo menm. Li renmen afè moun pran sa k pa pou yo. E gen de moun ke nou te konnen, nou panse ki te moun, se lè moun nan pral rive nan yon djòb, donk lè moun nan pa moun, se vòlè l ye. Moun yo pa dakò gen anyen y ap fè pou yo pa fè rakèt, pou yo pa vòlè. Moun yo pa dakò gen anyen y ap fè pou yo pa vòlè. Ok Zas. Men mezanmi. Bagay yo gon liy a swiv. Gon mach a swiv. Ok Zas. Gon jan pou bagay yo fèt. Kite, lè ULCC mennen ankèt sou nou ki pi wo a, li di e vòlè nou ye. Ok Zas. Dosye nou yo pa nan tiwa yo foure l epi yo just pa okipe ULCC. Ok Zas. Wè koripsyon pa gen ti koripsyon pa gen gwo koripsyon. Tout vòlè yo vòlè. Tout vòlè se vòlè. Pa gen ti koripsyon. A misye son ze l vòlè a non ze a pat pou ou. Se pat ba ou l se foure foure men w pran l. Lè w vòlè ou fè yon moun tò. Ok Zas. Mwen la m pa di sòlda yo pa vòlè sik la. Men se fòm nan bagay la pa bon. Ok Zas. E nan sosyete a fò n gen kouraj pou n denonse bagay abitrè. E se li k mennen peyi a kote w wè peyi a ye la. Nan tolere moun, Ok gon gwoup moun ki ka fè sa l vle, gon lòt gwoup ki pa kapab.